yon kantite sòlda ki debake ann Ayiti ankò jodi, ki vin ranfòse fòs miltinasyonal. Pami yo, m wè gen plizyè medam. Bon, medam sa yo parèt tou limen. Gade yon koze, mesye. E pa ti mouvman t gen la non nan ayewopò a la. Gade, èske nou wè imaj yo la? Se pa ti koze, papa. Jounalis yo oblije ap fè egzèsis tou wi. Yo oblije ap fè egzèsis. Bon, sa ba jan bagay la melanje nan men yo la, yo pa ka rete senp senp. Yo oblije ap fè egzèsis tou. Sa vle di ke nou, tan deba li pase. M wè anpil reyaksyon, kòmantè, etc. Donk, tan deba li pase. Ok? Tan deba a pase. Jodi a, se tan pou n gade ki aksyon t ka poze. Paske si yo vin la, fò yo fè yon bagay. Si yo vin la, se pa jis vini pou vin fè show off. Se pa vini pou vin gade tè Dayiti ke m wè nou kontan, etc. Non, li plis ke sa. Li plis ke sa. Se pa annik vini vin chita nan baz nou la. La se jan m wè n kontan, se si ke vye rèv pral tonbe tou. Vye rèv ap tonbe antre nou, sa pa chay. Sa vle di ke se pa sa bagay lan ye. Dayè, avan nou debake nan peyi a, se plizyè milyon de dola ki debloke pou sa. Donk, si nou debloke, si n debake, e lè n rive nou pwononse diskou nou, pou n montre ke nou gen volonte pou n ede. Premye garanti ke nou genyen, se ke nou sanble ak Ayisyen yo. Si n sanble ak Ayisyen, sa vle di ke nou konn reyalite. Dayè, gen anpil kote lakay nou ki pa fin bon menm jan ak Ayiti. Oubyen ki pi mal ke Ayiti. Sa vle di, si nou deside vini pou n bay yon ti kout men, ann gade pou n wè se ti kout men an vre nou vin bay. Donk, lapolis, kote l an feblès, nou dwe ranfòse. Kote nou menm tou n parèt an feblès, lapolis, menm si yo pa vle site lame, men ajan FADH yo gen plizyè grenn ki toujou avè nou atè a. Sa vle di kote nou febli, yo menm yo ka asire pou yo frape. Donk, si n vin la, e pa blag ke n vin bay, e pa dan griyen l ye. Paske se yon peyi ki sou gwo tansyon. Kòman yon chèf gang ka, bon, kòman w imajine, m ta renmen, bon mwen m ap gade, èske otorite an plas yo, y ap kite nèg Kwadèboukè, chèf gang kriminèl yo, al fè kanaval menm jan ke Kanaran sot fè l la nan bab lapolis, anyen pa rive. Gade sa. Paske nou pa ka gen tout moun sa, bon m ap gade sou ekran m nan la, ann di, ann gade sou ekran la, misye genlè t ap priye l menm. E m pral fè n tande yo wi. Misye genlè t ap priye papa. E misye oblije priye. E misye, oh, oh, nèg yo t ap priye, oh, nèg yo t ap priye. E lapriyè ou t ap fè la, n pral tande talè. Tande wi, paske li, m ap gade kantite nèg sa yo ki la sèlman. Si moun sa yo ki vin la, wè ekip sa sèlman ki rantre la. Si yo ta gen volonte a yo menm sèlman pou deklanche on seri doperasyon nan rejyon metwopolitèn nan, yo kapab. A yo menm sèl, si yo vle. Yo kapab. Yo kapab. Paske sa pa egziste pou fòs legal ap kache pou nèg ki ilegal. Ça n'existe pas. Pa gen ankenn kote sou latè sa egziste. Fòs legal pa kache. Fòs legal li repozisyone l. Fòs legal ka abitre, eseye jere tèt li, li rete l, abrite l yon kote la pou l ka repozisyone l. E nan langaj teknik la, se repozisyonman taktik chèf la fè pou l kontwole sitiyasyon an. Sa ka, nèg la pa wobo, sa ka rive nèg vide bal sou li, etsetera. Nèg la abrite l yon kote la pou l asire l tout bagay anfòm epi li avanse sou vagabon. Kòman pou se bandi, bon, bandi legal. Kòman pou se bandi jisteman k ap fè fòs legal kouri tout jounen, nèg ap tonbe, etsetera. Non, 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 non. Fòk pè la chanje de kan. E fò n travay sou sa. La peur doit changer de camp. Toutotan nou pa travay sou sa pou pè la chanje de kan, nou p ap janm jwenn yon solisyon. Se sa bagay lan ye. Paske, a bon, mi, medam yo, medam yo tchèlèlèt nèt wi papa. Eeyy! Rete, rete. Tande byen, sa vle di ke si nou pa travay pou pè la chanje, bon, gade, gade kantite tiye ekran m nan la. Si kantite sa sèlman ta gen volonte, yo te ka fè anpil bagay. Vrèman anpil bagay. Men, premyèman, gen t vin la, se yon ti kòb yo vin fè. Paske kòb y ap peye yo la, yo, pa ane, yo pa t ap janm touche kòb sa, menm pou 2, 3 mwa y ap fè Ayiti la. Sa di yo pwofite vin fè yon lajan. Men si n vin fè yon kòb, fò n travay pou kòb la. Enhen, kon di Bicha di, Cleranta, travay pou 50 dola w la. Donk si n vin la, nou vin fè yon djòb, fòk nou travay. E pa bliye, gen blese ladan l, gen mouri tou. Se klè. Paske lè n vin Ayiti, pa met nan tèt nou, wi, a se ti Ayiti, nou vin pran solèy. Non, nou vini nan yon kontèks kote ke nan zòn nou ye a, se nèg ak zam sèlman ki kontwole l. Kote nèg sa yo kounye a, yo depase limit yon senp ti bandi. Nèg yo nan faz teyoris. Se sa k gen devan nou la. Sa di se pa dan vin griyen la, vin kontre sousi, ap fè makak, fè grimas, vin danse, etc. E pa sa n vin regle la Ayiti. Se yon peyi ki an difikilte. Gen anpil Ayisyen k ap soufri nan dyaspora a, ki vle retounen al pran ti plezi yo an Ayiti. Donk si yo rele n vin la epi n deside vin, nou di n ka ba yon kout men, montre ke n ka ba yon kout men tout bon. E si tout fwa sosyete a, leta kòm se yon leta t pa egziste tou, men si leta ta estime sa n te pwomèt n ap fè a n pa ka fè l, yo sipoze deklare n persona non grata epi bay peyi a blanch. Se sa bagay lan ye. Se sa. Se sa bagay lan ye. Sa vle di, se pa gen blag la, se pa dan vin griyen, vin wè moun, vin etsetera. E pa sa. E pa sa. E pa sa bagay lan ye. Se kisa n ka fè pou n ede Ayiti sòti kote li a. Dayè lè nou parèt, premye diskou n nou di ke nou se frè. Men byen si paske nou se, nou sanble. Se Afriken, Afriken, Ayisyen, Afriken. Haitiano, Africano. Nou sanble, se frè, se sè nou ye. Ayiti an difikilte. Nou dakò vin pote la men fòt. Nou dakò vin pote sipò ak Ayiti. Ebyen, montre ke nou vle ede Ayiti. Se pa chèlbè n vin fè. Paske ou wè moman sa la, m pa pral antre nan deba, nèg k ap di w TT, wi, blan, etranje pa vin fè anyen pou nou la, se Ayisyen t pou jere Ayiti. M pa nan deba sa kounye a, tan sa pase. Paske souvan gen yon pakèt diskou n ap fè, se divèsyon n ap kreye. Men nou tout konnen, nou tout konnen, se Ayisyen ki dwe jere Ayiti. Men, nan kontèks nou ye la jodi an, w ap dakò avè m, Ayisyen ki la yo pa gen volonte pou yo trete sa k gen la. Kounye a, pou Ayisyen ta jere sa ki la, fòk se pa ta Ayisyen sa yo n gen la k ap dirije. Nou ta sipoze gen yon lòt kategori de dirijan, men e pa sa yo. E sa k fè nou pa ka antre nan deba jodi an pou n ap montre wi, moun sa yo la, yo pa bezwen vini, se Ayisyen k pou rezoud li. Ki Ayisyen? A kiyès? Ki lè? Ki bò? Ki lè? Nou ka pran 50 an ankò, n ap di sa. Epi anyen pa janm fèt. Jiskaske pèp la ta deside li menm, li fè yon revolisyon klè. Se pa kont bandi yo dabò non. Kont vagabon ki pa gen dimansyon k ap dirije yo. Epi gen yon nouvèl klas dòm, fanm politik ki asime e ki aji a la manyè de Ibrahim, Ibrahim Traoré, epi lè sa n ka gen yon lòt Ayiti, n ka gen Ayiti n swete a. Men toutotan se kalite moun sa yo ki la, nou p ap janm soti nan sa n ye a. Paske m di n sa plizyè fwa isi a. Ekoute, nou dwe klè sou sa. Pa gen ankenn kote sou latè bandi alèz si se pa bandi k ap dirije. Nou dwe klè sou sa. Pa gen ankenn kote gang alèz si se pa gang ki o timon dezafè, si e pa gang ki nan leta. Sa di si w wè bandi yo alèz, se paske jisteman yo kore. Jan madam nan di, se paske yo gen menm patwon, yo gen menm bòs. Se sa bagay lan ye. An oken ka, bandi pa t ap ka alèz konsa, si se pa bandi ki t ap dirije o pouvwa. Ann pran egzanp, m sot site le Gran Sid. Poukisa jodi a, on chèf gang pa al tabli baz li Miragwàn? Paske l konnen Muscadin pa danse kole ak gang. Se sa bagay la ye wi. Poukisa on chèf gang pa nik parèt epi li jodi a la pou l deside wi baz li e 4 chemen l mete l. Li konnen komisè Eliot, komisè Muscadin, komisè kòman misye rele ankò Exama y ap met ansanm, y ap rive sou li. Paske kisa k kraze Ayiti? Se paske pa gen otorite de leta. Sa di nou dwe travay pou n restore, pou n retabli lotorite de leta. Si n poko rive nan nivo sa a, eben gen deba n p ap fè. Oh Francis Antoine genlè pa fin renmn rayi medam yo, l di TT ba nou medam yo. Ou on nèg, ou wè on nèg sadik. Tande byen wi. Sa di gen deba n pa bezwen fè yo. Gen deba si w rantre ladan l kounye a se tan pèdi li ye, se yon gaspiyaj tan. Se paske w pa gen ase sijè pou w vin pale epi w ap fè yon tan pase. W ap vin di oh se nou pa bezwen moun sa yo vin la, se ayisyen ki pou trete bagay Ayiti. Wi se ayisyen n konn sa, sa pa sijè. Nou konn sa lontan. Men se pa nan kontèks nou ye la. Se pa nan moman n ye la. Paske dayè moun ki la yo antre giyimè se ayisyen yo ye, kisa yo fè? Anyen ditou. Sa di sa pou n dwe, sa n dwe priye jodi a, moun ki vin la ki vin ede nou yo, ann priye Bondye yo vin ede n tout bon. Kounye a se gade kisa y ap fè, èske vrèman yo vin ede nou? Kounye la, les autorités en place, entre guillemets, sitou nan zafè sekirite, se kounye a nou pral kòmanse mande Ramon Dormil kòm direktè jeneral polis lan, pou l aranje l, pou l kòmanse planifye des opérations. Atansyon, paske misyon an li di ke yo vini an, pou yo vin sipòte la PNH. Ramon Dormil, n ap tann ou wi la, kòmanse planifye des opérations, epi chèche pran yon seri, mande chèf misyon an, eben, jodi a nou pral opere tèl kote. Nou bezwen 50, 100 nèg, et cetera. Bagay nan men, blende, debake. Jodi a nou nan tèl zòn, men n ap pozisyone tèl kote, e fò yo tande n. Paske souvan nèg Kenya yo fè dezòd. Yo pa konn kote a, men se yo t nan devan pou yo parèt. Yo rate yon pakèt sib nan bagay sa, yon pakèt pis. Fòk yo tande. Donk pale avè yo. Mete moun ki pale anglè avè yo pou yo konprann. Ou se direktè jeneral polis lan, ok, ou planifye operasyon, epi ou di ok, m bezwen 20 sòlda la, m bezwen 50 la, m bezwen 100 nèg la, epi n ap mache pran vagabon. Epi lapè wi. Ou t ap sezi wè TT se pi bon zanmi w wi ki egziste. Paske m di n sa, m pa gen ankenn zanmitay m ap pwoteje non. C'est le pays. Depi Ramon Normil ka ban m sa m bezwen, ban m sa m bezwen, e pa lajan non, ban m sa m bezwen, se fasilite ke m ka al pran ti plezi m an Ayiti. Depi Ramon Normil ka planifye des opérations kòrèk, li pa nan divize avèk o kòmandan polis la fè makak, fè grimas, kreye divèsyon pou gremesi. Misye ap frape seryezman. Epi nèg ap mare, nèg ap tonbe. M ap pi bon zanmi, m ap premye zanmi Ramo wi. Men si l pa kapab, m ap premye nèg k ap denonse l monchè. An nou gade si n ta tande yon ti ekstrè non nan pawòl moun yo la. Yo pale anpil koze yo pale. Rete. E medam yo wi. Enhen. Di ke n ap resevwa kontenjan kenyen sa. E si n gad dèyè a tou, n ap wè ke gon avyon la ki gen anpil, anpil bagay ki pral ede MSS kontinye fè batay. Batay nou gen la a jodi a, se batay ant le bien et le mal. Paske gang k ap tire moun, k ap tiye timoun, k ap vyole, se le mal li ye. Nou menm, nan gouvènman an, avèk tout patnè entènasyonal k ap ede nou yo, nou deside ke afè ensekirite a, l ap fini e sa p ap pran lontan pou l fini. Tout moun pran responsabilite yo la a. Tande byen wi peyi a. Men y ap ateri la. Nou gen moun, nou pral gen ekipman e nou pral kapab bay popilasyon an sa l mande a. Premye revandikasyon l, sekirite. E tout gouvènman an, ke li nan egzekitif la, ke li nan primati a, ke li nan polis la, ke l nan lame Dayiti, e ke li spesyalman zanmi nou, frè nou, kòmandan Otange, nou tout ap travay pou n bay popilasyon an yon repi avèk kesyon gang sa. Ah, nou tande pawòl la wi. Èske n tande peyi a? E pa mwen non, se.